Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk plizyè aktyalite pou ou. Premye aktyalite a se ex Blaze One T-Size Zion ki mete nan bòl Blaze One. Dezyèm aktyalite a se ke Kassoumi kite avèk mari l ki se Snake. Donk aktyalite sa yo nou pral pote pou ou, gade pou wè kijan ou kapab abòne chanèl sa avèk ti bout videyo sa. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Mezanmi ou menm ki renmen bèl tenis, ou menm ki pa gen anpil kòb pou achte bèl tenis, ebyen nou pote yon shop pou ou ki se Alciga Shop. Tcheke nimewo sa kounya ki se 509 plis 509 479 54 6. Tcheke nèg yo kounya wap jwenn anpil piyay likidasyon nèg sa yo bay sèlman. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa nap envite w fè sa kounya pou kapab rantre nan gran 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 fanmi Pam TV an. Donk jan nou te di l avan, nou pote 2 aktyalite pou ou. Premye aktyalite a se Kassoumi ki nan gwo diskisyon avèk lebèl li, lebèl ke mari l genyen an. E dezyèm aktyalite a se Blaze One oubyen ex Blaze One nan ki gen gwo diskisyon, met nan gwo pale anpil avè l. Kassoumi anonse sou stati. Mwen vle anonse nou ke Kassoumi pa sou lebèl 701 ankò malerezman e videyo Badman nan pap ka soti ankò paske se anba pwodiksyon li an li te chout. Mwen dezole a tout sponsò, tout moun, tout fanmi, tout zanmi m ki te la pou mwen nan pwojè sa. M pwomèt nou m pap kanpe travay la. Fenk kòmanse, ke wout la kontinye briye chak kote m gen pou m pase. Donk se deklarasyon sa ke Kassoumi fè e bizarman sa fè anpil fanatik kounya la vin gen plis dout sou relasyon Mechanste avèk Kassoumi an. Donk videyo m te fè avan an li te di ke selon jan ke Kassoumi ye, selon jan ke li ye avèk mari l la, pa gen pwobabilite pou Mechanste ta avèk Kassoumi. Men lè ke ou vin pran nouvèl sa, ou oblije ap poze tèt ou kesyon, èske gen yon posiblite vrèman pou Mechanste ta avèk Kassoumi? Oubyen èske se sa k ta koz Kassoumi avèk mari l la ki se Snake 701 pa ansanm ankò? Yonn nan bagay ankò pou nou ta poze tèt nou kesyon, sa k fè pwojè Kassoumi pap ka soti, tandiske pwojè Mechanste a li menm gentan nan lari? Donk, tout kesyon sa yo, yon ti jan parèt biza, men nou ta dwe poze tèt nou kesyon sa yo. Epi pou nou konnen nou menm, èske definitivman se Mechanste ki lakoz moun sa yo separe, oubyen moun yo te gentan separe deja, Mechanste vin avèk Kassoumi, oubyen yo gen yon pwojè, yo kreye buzz la, tou sa pou yo kapab avanse avèk pwojè a. Men pa gen anyen ant Kassoumi e Mechanste vre. Donk, nou panse ke plis ap gen aktyalite, plis nou menm n ap pote pou ou. Donk, kounye a la, nou pral pase nan dezyèm faz la ki se yon foto avèk yon deskripsyon ki yon ti jan jennen anpil moun sou entènèt la. Kontrèman avèk anpil lòt moun ki di pou valè moun ke T-Size Zion pase aprè Blaze One, kapab se yonn nan yo, men nou konnen depi atis la pale de ex li, tout moun gentan wè Blaze One. Ebyen, men kisa atis la li menm, pèsonèlman, li poste sou Instagram ni. Donk, jan n ap gade foto a la, se foto sa ke li poste, e men kisa li ekri anba l. Enbesil, men ex ou wi. Donk, sa fè anpil moun santi ke dirèkteman se avèk Blaze One l ap pale, paske pou li menm, Blaze One se yon enbesil li ye, paske l pa t janm konn tande l, oubyen Blaze One fè de bagay ke petèt jodi a l kapab regrèt. Se sa anpil moun panse, men nou menm, lè n ap fè analiz pa nou, nou di kèt, si Blaze One se te ex li vrèman, e aprè l fin kite Blaze One, li gen plizyè moun li pase. Donk, kapab se yonn nan moun sa yo, li pa oblije Blaze One. Men, sa pa anpeche ke entènèt la kraze avèk pòs sa, tout moun ap poste l, tout moun ap kritike T-Shy pou sèlman pòs sa. Èske se yon buzz l ap kreye pou l ka soti yon mizik? Nou pa konnen. Men sèl sa nou konnen, sa endekse bezwen l. E anpil moun panse menm jan avèk nou menm. Donk, se aktyalite sa nou te pote pou ou, n ap di w kòmante, pataje videyo sa, pa bliye like tou. Epi kite avi pa w anba videyo a, di kisa w panse de Kassoumi li menm ki kite avèk mari l e kisa w panse tou de pòs Dishay Zion nan. Tchaw! Full package, m plen ke menm entènèt. M pa gen pyès tit ke bèt, menm son prens nan entèlèk. Kalite tèks ki prime, kanpe rèd san konprime. M leve apa pi gwo panse, kowona k fè m konfine. M pa MC w konnen an, menm moun ki konnen m yo konnen m bon ke rapè w konnen an. M lan kònè a, e depi m la pwezi gaspiye. Rap yo vle m fè a son dezè, mwen y ap chache glasye. Y ap konte grenn sab bò dlo, sa k bèl la yo gen espwa. Y ap viv ak rèv pandan mwen m ap viv ak souvni nan memwa m. Yo bezwen upgrade, men yo manke kapasite. Mwen m se nèg ki jwenn enspirasyon m sitou nan malsite. M fè rap pou m fistre tout sa k enmi savwa yo. M fè pati de nèg geto ki chwazi fè gè ak vwa yo. Sèl konsèp mwen dwe fè pwa yo. M son sentespri ki leve bò kay dejwe yo. Yo panse y ap mennen jis paske y ap bwè de zewo. N ap pran pòz nou rèd, rap m ap ba w. Mwen son ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip drip tankou low baby. Twòp level, twòp fò. Depi w tande m ou tou freaky. Bitch ou nan chanm la pran gigit. The same thing every day. Koule molly boule pitri. Trap sa m chaje sòs nigga. Fuck fake k ap met plug nigga. Pa pè pikan m tankou anch nigga. M ap briye nan trap tankou lò nigga. Plede pouse gwòl, m son dyab an pèsòn ou pral resi wè kote m pouse kòn. L ap pouse kòl epi l al pay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendy ankò la pa ke BMW. Loco loco nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou Yo, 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 that's your boy, DCD Bet Lyrical. Ok, mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an, ki se Promo All Music Haiti TV, pou nou abone, pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent mwen tou, paske nou konnen mwen m gen anprent mwen depi m parèt, fò m make l, epi DCD Bet Lyrical. M te panche sou kote tèt mwen twòp kounya m fon panche kote kò. Mwen m tèlman sef lan geto a gen nèg ki rele m kòfrefò. Mwen son fèb, m ap eseye fè aksyon pou kofrefò. Men chak jou m ap di nou sa e fou m fou m poko fò. Al abone now. Pam TV. Yo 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 That's your boy DCD Bet Lyrical. Ok mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an ki se Promo All Music Haiti TV pou nou abone pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent.